20 dola nan ofrann. Ou pa bay 50 dola nan ofrann. Si w fè, pou mwa, si w fè 3 vwayaj legliz la, ou bay 5 dola, konbyen kòb ou bay? 15 dola. Ou bay 15 dola pou mwa. Kalkile w 15 dola pou mwa, sa 15 dola ka fè. E sa ki fè nou fè tout pastè ayisyen fè tansyon, nou fè yo fè sik, nou fè yo fè kolestewòl. Paske lè yon nèg gon mortgage, lè yon nèg gon mortgage epi yon fidèl bay 15 dola pa mwa, li ka dòmi? Li pa ka dòmi. Moun nan pa vin legliz, li chita chita li lakay, li pa vini, li pa voye. Sa k ap peye bil la pou ou? Moun nan menm ofrann li nan legliz, menm ofrann li pa fè legliz. I bò isi a menm manje i pa ka manje. Bòs la ap monte. Al Ayiti menm prezidan pa gen kay i gen Ayiti. E pa gaspiyaj yo rele sa? Ou konn kilè wap dòmi ladanl? Epi sa ki pi grav epi i meble epi chak ane se i gon ti tan la i fè 5 jou. E pa gaspiye ou gaspiye gras Bondye la? Ou gaspiye benediksyon Bondye la. Alò ke lè ou te bò isi a, ou t ap achte yon bon kay ou rete, ou ta kouri yon bon machin, ou ta manje byen, men kounye a ou pa ka manje byen, ou pa ka bwè byen. An men kounye a, kounye a menm vakans ou pa ka fè nan kay la.